Kòmanse sou mwen menm. Nou gon responsablite pèsonèl pou lavi espirityèl nou. Lavi espirityèl nou pa depann de pastè a. Lavi espirityèl la pa depann nan ki gwoup ou ye. Ou gon rezon byen detèmine, ou gon rezon, ou gon responsablite ou menm pou vi pèsonèl ou. Lè w vin legliz, pastè a ka li nouri w espirityèlman, li ka priye w, li ka priye pou ou, li ka ede w, li ka eseye gide w. Men fò w konnen maten an, mes chers amis, se ou menm ki gon responsablite pou nanm ou. Lè w leve pou w pase tan nan lapriyè, pou w chache direksyon nan men Bondye, pa ret, e pa pastè a ki pral rele w nan telefòn pou ann di ann priye ansanm pou jounen an byen pase. Ou, se responsablite nou menm lè kretyen. Donk, le jour du jugement, Bondye pa pral rele pastè Samuel avèk frè Grégoire oubyen frè Obed, li mete yo ansanm. Li pa pral poze pastè Samuel yon kesyon, kòman frè Greg aplike pawòl la nan lavi l. Li pa pral rele mwen menm avèk frè Yves, li mande frè Obed, kòman ke frè Yves pa t aplike pawòl la nan lavi l. Frè Yves gen yon responsablite pou tèt pa l, pou l kanpe devan le trône du jugement. Men kijan mwen te viv lavi m. Èske w te yon vrè sèvitè oubyen w pa t yon vrè sèvitè? Legliz se yon enstitisyon, li la pou ede w, pou ankouraje, pou sipòte nan tout fason. Men legliz pa yon paspò pou al nan syèl.